Mwen nan konfinman avèk mari m, pitit mwen, epi yon fanmi frè mwen bò kote mari m. Dizon bofrè mwen. Se li menm, madanm ni avèk 4 pitit. Fò m di w byen, pou moman sa, malgre mwen nan konfinman, mwen yon ti jan gen pa anpil tan pou m li vrèman. Donk, mwen panche sou yon grenn liv pou kounya, ki se Différents, certes, mais inséparables. Pandan peryòd konfinman, vrèman mwen gen yon pakèt travay pou m fè, sitou avèk pitit mwen ki gen 20 mwa e ki se yon full time job, li ipèraktiv. Mwen genyen de mizik ke mwen sipoze soti trè pwochènman. Mwen gen kou online tou ke mwen ap fè, entre autres, Parlons-en, e ke m kontinye pote konsèy a moun atravè de email ke yo voye kesyon pou mwen e ke mwen reponn yo. Tant d'autres choses, des affaires de femmes et de mère aussi, voilà, e sanse se tout sa m ap fè pandan peryòd konfinman an la. Plezi koupab pa m pandan peryòd sa yo la, se chokola. Chokola avèk seri. Dèfwa l konn 3, 4 è di maten e m ap gade seri. Oubyen m kouvri tèt mwen a dra pou m ka gade, fin gade yon epizòd. Donk, wi, bon m di, ann met chokola de kote, ann di se seri a ki plezi koupab mwen pandan peryòd sa yo. M pito pa dòmi, m gad seri. Dènye fwa m te pran lari, se avanyè, m te soti al achte. Byen si, nan ka sa, m oblije mete mask, mwen netwaye charyo a, netwaye pwovizyon lè w antre avèk yo. Vrèman, yon pakèt prekosyon. Nou konnen kòman bagay yo ye deja. Wi, mwen fè spò. Bon, m mache prè de 5 miles pa jou. 5 miles, 3, 5 miles pa jou. Li vrèman enteresan e sa pèmèt ke mwen ayere lespri m. E sa pèmèt m boule enpe nan chokola yo tou ke m manje a. Mizik mwen tande pou remonte moral mwen, se Rescue de Lauren Daigle. I will send down an army to find you in the middle of the darkest night. It's you, I will rescue you. Mesaj mwen pou moun k ap gade yo se pa kite nou dekouraje, pa kite nou strese, paske malgre jan nou wè bagay yo difisil, malgre jan nou wè demen parèt vrèman ensèten pou nou, Bondye gentan fè plan l pou nou deja. Plan lavi nou nan men Bondye deja e se si ke l ap reyalize tout sa l te pwomèt nou yo.